yo. M pral kòmanse fè n check-in. M wè n ap pran, m wè n ap pran ti Jezi a pou yon jwèt. M pral fè n check-in wi. M konnen depi gen zen, gen chaje nèg anba live la la, e pa vre? Al check, al check, al check. Fucking nan. Gèt manman nou. Depi New York n ap check-in. One shot, one shot, one shot. Money never lie. One shot, one shot. Nèg Brooklyn gonna try. Pou vin boule fò check-in. Vin sou Flatbush fò check-in. Pull up nan Queens fò check-in. Sou Uptown fò check-in. Al Miami fò check-in. Florida fò check-in. Al Ayiti fò check-in. Al Montréal fò check-in. Ay, depi tande zen tout atis moute. E vre? Mesye, Ti Jezi pa janm chanje. Ok, pa gen nèg ki pral vin Ti Jezi, e nan moman, Ti Jezi pa janm chanje. Tout moun ki konnen m, y asepte m jan m te toujou ye a. E konsa m te toujou ye. M pa janm chanje. M pa janm chanje. Ok? Men lè gen ti kòb k ap vini nan ti jan mete nou pi relax. But m pa janm chanje. Pa dòmi sou Ti Jezi. Nou fè kaka nou, m wè n ap fè kaka, m just pa met pye m sou kaka nou, m kite n fè kaka. But m pa janm chanje, e menm, menm nèg la m ye, m pa janm chanje mwen menm. But afè bagay animatè, animatè k ap pran kòb nan men moun, k ap fè ti chwi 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 pou vin blo yon atis la, Ti Jezi p ap pran l nan men nou. Live la poko kòmanse non. M poko kòmanse live la non mwen menm. E 1000 moun m ap tann wi mwen menm. Mwen m pa bezwen moun nan live mwen pou m moute 1000 moun. M pa bezwen moun nan live mwen pou m moute 1000 moun. Wè m ko pran moun, m poko pran moun. M pa bezwen moun nan live mwen pou m moute 1000 moun. Ti Jezi k ap pale 1000 moun. E pa robo. W ap wè tout ti krezi, tout egri yo anba live mwen la. Yo tout la. Al check, al check, al check. Fucking nan. You gotta check it. One shot, one shot, one shot. Money never lie. Yo YZB, m pa ka pran non baz, m wè YZB, YZB. Von, von, shit, von, voye yon request pou mwen YZB. YZB voye yon request pou mwen. Soti anba live la epi retounen moute YZB. Soti anba live la retounen moute. Voye yon request pou mwen. Ok, 1000 moun. Gen kèk nèg pou m bay respè la, ou konprann? E vre? Pou travay, nèg travay nan rap kreyòl. Nèg pèdi lavi yo nan rap kreyòl. Lewa te nan konplo wi, lè yo te di rap pap pase a. Ou te la, ou te nan reyinyon wi Lewa. Ou tèlman voye kaka nan konpa Lewa. Tout nèg konpa pa fòk avè w ankò. Pran kòb nan men entèl pou w al kraze moun ki anfas li, epi kounye a lè yo pa peye w ankò, ou al jwenn moun ki ou t ap kraze a pou pran kòb ankò pou vin kraze. Ou fè twòp kaka sa yo nan konpa bray. Ou fè twòp kaka sa yo. Ou p ap vin fè l nan rap kreyòl brother. Ou atake Kenny paske nèg la ap fè hit, Kenny pa menm rekonèt ou menm. Ou atake tout nèg nan rap kreyòl nèg yo pa rekonèt ou. Ou pa konn Wendyy. Mwen menm m pap fè sou Wendyy. But sak bon an fò di l bon. M pa pale bèl de Wendyy poutèt chinwa, poutèt lòbèy non. Nan mounda chinwa menn. Anpil moun ki chinwa ki fanatik Wendyy yo fanatik mwen tou. Men poukisa m pral hate sou Wendyy pandan mwen menm m ap fè bèl videyo pou nou pou m leve level rap kreyòl. Wendyy vini l fon bèl videyo pou l leve level rap kreyòl. M pa gen dwa hate. M sipoze gade l kòm yon challenge ki pozitif pou m di kèt, kibò m pral fè yon videyo la pou m ta fè yon pi bèl videyo ke Wendyy. Se konsa m wè l. Men nou menm depi yon nèg gen yon ti pousyè buzz, se sou li nou mize. Nou mize sou li pou nou menm pou n ka fè views, pou n ka fè like, pou n ka fè this, pou n ka fè that. Nou pa respekte atis. N ap fè yon game kokorat, yon game grapyay. Dat ou lè w pa rive nan level Guy Wewe. Dat ou nan mikwo. Dat ou nan mikwo pa rive nan level Guy Wewe. Ou pa nèg k ap travay yo. Ou pa Carel, Guy Wewe. M pa di m dakò a tout sa, tout bagay nèg sa yo fè. But ou wè pwogrè nèg yo fè dèyè mikwo a menn. Kisa w regle? Ou pa regle anyen non Leroy. An 2014 m t ap fè bal. M te bouk on djaz ki rele, on ti djaz ki te fk ap vini, man. Nèg yo te nan T-Vice. M bouk nèg yo nan men on pwomotè New York ki rele Boogie. Ok. Ti mesye ki te nan T-Vice yo epi ki t al fè djaz pa yo a, ok. Nèg yo ban m on bèl deal, m bouk djaz la. E paske nèg yo te fèk ap vini, nèg yo t ap pran 3000 dola, ok. Lewa pase pa anba lè deal la fin fèt, l al di Boogie yo, piti sa k rele Topson nan, m wè l ap fè tout gwo bal, l ap bouk T-Vice, l ap bouk Carimi, l ap bouk sesi. E rele misye mande misye 6000 dola. Misye genlè gen yon kòb tout sal nan men l, yon kòb dwòg, li pa konn kote Topson jwenn ti kòb sal, kòb dwòg. 2014, Lewa m pa janm bliye w non Lewa. M tande Lewa, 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 Lewa de what? Lewa nan kisa? Gèt manman w Lewa. Ou vin New York ou mande m 50 dola, m ba w 100 dola. M pa nan masisi avè w brother. W ap vire a dread shoudly bagay ou pa zanmi m konsa. Ok. Ou just wè m ou rele m apa. Ou tèlman wont ou pa menm rele m devan dread shoudly. Ou rele m apa ou di yo ban m 50 dola sou ou. M ba w 100 dola. M pa t ba w l pou w al pale byen de mwen ni pale mal. E on nèg konsa m ye. Ou mande m 50 dola, m ba w 100 dola. Èske m konn di w ban m entèvyou? M konn di w al woule mizik mwen? M konn di w al fè dis? M konn di w al fè dat? 1. Bavensky vin nan game nan, ou rasanble yon pakèt ti blogè, ok, ou mete yo sou payroll pou Bavensky peye yo. Lè w wè Bavensky ap byen peye nèg yo, gen de lè, lè a pa menm rive non. Lè w wè Bavensky kòmanse ap byen peye nèg yo pou nèg yo fè pwomosyon, ou fè yon lòt gwoup san Bavensky, epi w di nèg yo pou yo double pri yo pou kapab fè kòb sou tèt Bavensky. Ti visye. Gèt manman w Leroy! Gotta check it, check it, check it. Fucking number, you gotta check it. One shot, one shot, one shot. Money never lie. One shot, one shot. Nèg Brooklyn gonna try. Pou vin Brooklyn fò check in. Vin sou Flatbush fò check in. Pull up nan Queens fò check in. Sou Uptown fò check in. Al Miami, al Ayiti fò check in. Al Montréal fò check in. YZB m tap eseye pran nan live la m paka pran non man. Lè wap pale wap vin di kokorat lè m te lwe house mwen Florida ou nan house mwen wap byen trip wap manje hotdog ti jezi wap manje pen ti jezi wap byen trip wap bagay wap pale kaka so sa w te konprann ou panse pou m pran kòb pou m achte ti bijou pou m achte ti bagay pou m fè pou m flex mwen pou m mete m nice la m ta pral pran m ta pral ba w manje l Animatè grapya m ta pral ba w manje l sa w ka fè m mwen e pa nou non k fè m fè it e sak fè lè n pale kaka m moute nan live epi m di fanatik yo gèt manman nèg sa yo paske nou pa fè m fè it ay bagay pou fè ti gratè an Ayiti ki pran w pou yon bagay ou pran yon mèd lewa ti atis kokorat ou ka fè ap pale nan live ap fè tenten mete yo fas a fas pou y ap goumen pou ou pou ka fè ti followers pou ka fè this Topson pa konsa. E grenn met nan mounda m fè kòb. E nan street m fè kòb. Lewa. Ok. Ou menm pou fon ti kòb, pou te fon ti kòb nan konpa a, fò bay nèg konpa yo tape boudaw. Mwen menm e nan street m fè kòb. Ok brother. Yeah. Moute nan live wap vin di yo Topson e pa nan but li konn bay ti manti. Ti manti. Ou mande m 50 dola m baw 100 dola. Ki manti m baw? Ebyen m nan masisi avèw, fòm te annik vini pou m te fè w kado 1000 dola pou te wè m te bòs? Fòm te fè w kado 500 dola pou te wè m te bòs? Sa w ye pou m baw 500 dola a? Kòb mwen, pwomosyon m fè a kòb mwen wi. Kòb mwen m peye radyo, m peye televizyon, m peye bag, m peye fè pwomosyon menm jan lebo yo fè l pou atis ameriken, nou pa gen lebo nan game nou an, mwen menm m fè l a tèt mwen, m peye, m fè pwomosyon. Wap pale wap vin bay ti manti, ti sesi, ti sela, kòman ti manti a? Ou pa zanmi m ou ni kwè m konsa, ou mande m kòb m baw kòb, bon m double sa w mande m nan, epi wap ranse. Gen moun ki ka panse repwoche. M pa repwoche moun. But Leroy pa zanmi m. Lè w repwoche lè nèg la te zanmi w. Lè nèg la te zanmi w, nèg ou konnen lontan, epi lè w pa byen avèk nèg la w ap vin pale sa w te konn fè pou li. But ou pa zanmi m brother. Ok? M rive Ayiti m nan El Rancho. M vin jwenn ou nan El Rancho a yon baz nèg. Ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, yo fout ou yon bil 115 dola nan El Rancho. Ou pa ka peye 115 dola, ou rele m apa, ou di ti Jezi, m gon bil 115 dola pou m peye la. M avèk Biggie Star, m tèlman, m tèlman sezi, m di yo men pa gen pwoblèm m ap peye 115 dola. Biggie Star te avè m lè sa, Biggie Star di, sa k pase misye la? M di, o Leroy papa, m parèt la m tande Leroy gentan bwè pou 115 dola la avèk baz nèg li yo, li pa ka peye 115 dola. Kounye a Biggie di a pa gen pwoblèm Topson, kòm nou pral bwè la, nou pral relax, ma tou met ti bagay misye a sou li n peye l. Yon kokorat ou ye wi Leroy. Epi kounye a ou bezwen pale, ou bezwen pale, ou bezwen pale, lè w nan live ou bezwen fè buzz oubyen m pa konnen se pou like, ou wè Ti Jezi gen vizibilite a nan men l, kounye a ou bezwen pale ou bagay. M wè se mache w ap mache kraze atis, mache pale tenten sou atis pou w ka fè views, paske m tande plan sa w genyen. Plan Leroy, se antre, se vini, si DJ Boulèt ap mennen, li tonbe di yon kaka de DJ Boulèt. E Tony ap mennen, li di yon kaka de Tony. Entèl ap mennen, li di yon kaka de Tony. Sèl nèg li pè e Fantom. Sèl nèg li pè e Fantom. Bavinsky mete misye sou pewòl, misye rele tout ti blogè yo, l fè yon lòt gwoup avè yo, l di yo, e mesye, e fò n fè bay kòb la nan mounda Bavinsky, fò n fè Bavinsky e peye nou dòbo, sesi pou l ka fè plis kòb li menm. Aprè la l di Bavinsky fò l peye ti piti yo dòbo, epi pou l manje kòb la. E sa k fè Bavinsky te koupe kontra a, ti salòp. E sa k fè l te koupe kontra a? Djòb ou e pa pou fè kòb sou nèg, djòb ou e pou pwomote atis nèg la. Ti pete menn. Talè a m wè Shoudly kòmante, m pa t avèk Shoudly non salòp, m te nan terapi. M pa t a dread Shoudly. Dread Shoudly ap kòmante anba live m nou dwa ap di yo e Topson bay dread Shoudly telefòn li. M pa t a dread Shoudly. Pou jiska mentnan la m pa a dread Shoudly. Ok? Dread Shoudly e patnè m li ye, but Dread Shoudly se bòs ou. Dread Shoudly e patnè m men Dread Shoudly e bòs ou. Dread Shoudly pa bòs mwen, li se bòs ou. Li se patnè m, li se gang mwen. Ok Leroy? Ti pete, ti salòp. E kèl moun ou konn ap mande? Gèt manman w Leroy. Fanatik mwen yo e Map tou pwofite fè n tande de twa ti mizik. Map travay la, ou konprann. Bon, banm ban nou yon lòt ti bagay. Mizik sa a se pou nèg kap bwè avè nou, kap manje avè nou, epi yo menm ankò kap bòykote w. Ti grangou, ti visye, nèg kap bwè avè nou, kap manje avè nou, epi kap bòykote w. Ok? Ah e pou sa m fè mizik sa. M te gen yon mizik pare pou sa menm. Paske m konnen nou byen. Nou tout nou wè nou wè m a ti pousyè kòb monnen m nan pòch mwen, m ap flex, m ap fè ti afè m, nou pa konn kote m jwenn kòb mwen, nou tout bezwen manje l nan men m. Nou tout bezwen manje l nan men m. M pa nan masisi avè nou. E fanm mwen renmen. Nou tout bezwen manje kòb mwen, nou tout bezwen manje ti pousyè kòb la k nan men m. Non oh, kòb mwen e pou m achte ti tenis mwen, pou m achte Gucci m, pou m achte mayo m, pou m achte bagay mwen, pou m flex. Kòb mwen e pou m fè fanm mwen bèl. Kòb mwen e pa pou m bay animatè djòl santi, djòl kaka manje kòb mwen. Gèt manman nou. Dat, dat w ap kraze djaz konpa yo, w ap kraze atis nan konpa, w ap fè this and that. Dat ou nan konpa, e 400, e 400 fucking e followers ou te gen nan Instagram. Ou annik vini radote nan rap kreyòl la, radote de Wendyy, radote de sesi, pil moun kòmanse follow ou ka gon on 20 000 oubyen on 40 000 moun. Ouvè pòt la pou Shoudly. Shoudly genlè nan pòt la. E ou vini nan rap kreyòl, ou kòmanse pale kaka sou nèg, kòmanse ap mete atis anfas atis. Sa e ti atis an Ayiti pou fè fè kaka brother. Ou pa ka fè ti Jezi fè kaka. On bòs mwen ye, mwen k bòs tèt mwen, ou pa ka fè m fè kaka brother. Ou mete m nan live ou pou m al pale Wendyy mal. Ay bagay pou fè ti pete ti kokorat, kokorat parèy ou brother. Ou janm konnen ti Jezi te on egri nan vil? Pou travay Wendyy ap fè nan rap kreyòl la la, epi pou panse Topson ta moute yon fwa nan yon live pou m ta pale nèg la mal, poukisa? Ou konn wè Wendyy ap pale m mal? Bwòdè Jò Tchouli m pap baw manti non Leroy e zanmi w li ye mwen menm li pa zanmi m konnen gyèt manman Leroy lè Leroy wè m lè Leroy wè m avè w e rele l rele m apa pou l mande m 50 dola m konn ba l 100 dola m konn double l pou li m pap repwoche misye paske misye pa zanmi m ka di sa m vle misye zanmi w li pa zanmi m e nenpòt lè Leroy vin New York bwòdè depi Leroy pa men l sou ligne nan l ap pale kaka l ap check in my nigga l ap check in gyèt manman Leroy. Sa n te bezwen m te toujou la. Yo se te bon frè. That nigga's fake. Nan se ou k ap bòykote m. Se ou k ap bòykote m. Se ou k ap bòykote m. That niggas fucked up. Yeah, fucked up. That niggas fucked up. Yeah, fucked up. That niggas fucked up. Yeah, fucked up. That niggas fucked up. Fanatik mwen yo, mizik mwen yo copyright. Pa pran mizik mwen yo poko soti. Lè m ap jwe l la pou nou m gentan copyright li deja. Pa pran mizik mwen ki poko soti al lage sou YouTube pou m, pou m, e pa mwen k ap flag nou, manager m ap flag nou. Ok, si nou pran strike nan YouTube, nou pèdi account YouTube nou, m pa responsab. Tande sa m di nou, depi mizik mwen poko soti, nou pran li pou n al met nan YouTube, pou n fè ti kòb, pou n fè sesi, nou ka pran pati nan live la pou n fè zen nou, whatever sa n vle fè. But ti pati mizik mwen pa lage tout mizik mwen nan YouTube, paske n ap pran strike. Lè n pran 3 strike, lè n pran 3 strike, Y ap desann account YouTube nou. Lè sa pa di Ti Jezi fòkè, pa di staff mwen fòkè. M ap jwe mizik mwen pou fanatik mwen ka tande ki bagay k ap kwit, ki bagay k ap vini. Ok? Mizik sa a se yon mizik m travay ki rele Ya Niggas Fucked Up. Se yon mizik kote m ap pale de nèg k ap bwè avè m, k ap manje avè m epi k ap eseye bòykote m. Ti grangou, ti sousou tankou Lewa. Ok Ti sousou tankou lewa. Lè m rive El Rancho lewa m pa chita m pap bwè avè w, m rive w ban m on bil nan El Rancho, met on bil devan m ou t ap bwè nan El Rancho, m peye l pou ou. Menm a Bigista la, m peye l pou ou. Pandan m vin, pandan w chita nenpòt 4, 5 nèg w ap bwè, w ap pran pòz ou se bòs, ou pa menm ka peye bil ou, m peye 115 dola ameriken pou ou nan El Rancho. E m pa peye l paske w konn pwomote m, m pa peye w paske w konn fè dis ou konn fè dat. Lè w ap pale fò w met respè sou non Ti Jezi menn. Mwen nèg rap kreyòl panse e nèg rap kreyòl panse Topson gen kòb nan men l epi yo bezwen vin manje. E pa rap kreyòl non, tout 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 nèg HMI. Yo panse Topson gen kòb nan men yo bezwen vin manje kòb Topson. Mesye m konn, mesye ban m di nou, m fè kòb mwen nan street menn, m fè kòb mwen a may mwen. M fè kòb mwen nan street, m fè kòb mwen a may mwen brother. Tout ti motherfucker panse yo ka vin dòmi sou mwen, epi lè yo wè ti jezi yo pa ka jwenn, yo pa ka leve ti jezi, epi yo kòmanse panse yo ka vin pale kaka de ti jezi. No, ou pa ka pale kaka de ti jezi man. Ou pa fanm, ou pa ka manje kòb mwen man, ou pa gen bòbòt man, kòman ou pral fè manje kòb mwen la man. Yeah. Romali, Romali, Romali. Sa n te bezwen m te toujou la. Yo se te bon frè. That niggas fake. M te ka pran bal pou nou, kounya n anvi fè m pèdi bal sou nou. Nou bliye m te la pou nou, kounya n anvi mete m anba pye nou. Yeah, niggas fucked up, fucked up, fucked up. Sanble n manje, manje bliye. Yeah. Yeah, m bliye, m konnen m bliye. M konnen m bliye. M konnen m bliye. I don't fuck with y'all niggas. M flex sou fake. M pa bezwen konn si y ap byen pase. M pa fuck ak snitch. Madanm la pa la, m ap byen kase. Se travay, se pa maji. Anba solèy kou lapli. M pa danse dlo pa lapli. Se travay, se pa maji. Anba solèy kou lapli. M pa danse dlo pa lapli. M pa danse dlo pa lapli. Mwen avè m vire avè w. Pandan se ou k ap bòykote m. Se ou k ap bòykote m. Bon, se ou k ap bòykote m. Y'all niggas fucked up. Y'all fucked up. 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 Wè nèg sa yo? Ou wè nèg sa yo? E m konnen yo byen. Nèg yo pa real. Wè nèg sa yo? Nèg yo twò fake pou mwen. M di w m konnen yo byen. Jèn Shoodly ap byen lage la. Nèg sa yo pa t renmen m vre. Nèg sa yo pa t renmen m vre. Yo bòykote m pou yo ka chay. Yo bòykote m pou yo ka chay. Se Bondye k ap pwoteje m. Se Bondye k ap pwoteje m. Yo te kenbe m pa ka tonbe. Jèn Shoodly! New car, new crib, new watch, new drip. Talk shit, not mine. I'm balling every day. Tout sa nou di, m ret real, m pa switch. Kounya na di, I'm the realest nigga. M vire avè w, pandan se ou k ap bòykote m. Se ou k ap bòykote m. Bon, se ou k ap bòykote m. Y'all niggas fucked up. Y'all fucked up. Y'all niggas fucked up. Y'all fucked up. Y'all niggas fucked up. Fanatik mwen yo, tande ti kaka k rele Leroy, bagay ap ranse, misye parese, bagay Bob Kayou. Bob Kayou, ban m di nou, ban m di nou yon pawòl Bob Kayou men. Bob Kayou, m pa nèg ki konn ap hate sou atis. Misye pa tap pale w mal. Ok, tande, m pa konn hate sou atis Bob Kayou, m di w sa deja. Fikse ti bagay ou gen pou fikse yo Bob Kayou, aprè sa, you good. Ou gen entènèt la avè w, menm si yo pa avè w vre. Men, ou ka fè moun ki pat renmen w vin renmen w. Pa kite kokorat tankou Leroy ap mete w anfas Wendyy, ap mete w anfas yon seri de lòt moun, anfas yon seri de lòt atis. Fikse pwoblèm ou gen yo Bob Kayou. M pa gen pwoblèm avè w Bob Kayou. Ok, ou tap pale bèl nan live la, ou pa di anyen mal de mwen. Ou se yon bèl atis Bob Kayou, ou gen talan, fikse ti pwoblèm yo. Ou pa nan bagay bif, yon seri de ti vye bif yo pap bon pou ou. Tout nèg fè erè nan vi yo. Mwen menm kap pale avè w la, m pa pafè. Men fikse ti pwoblèm ou brother, ou gentan atis deja, tout game nan gentan konnen w Bob Kayou. Kounya la se fokis sou fè hit, fokis sou moun ki ka envesti nan ti video pou ou, epi m pap baw manti Bob Kayou, e pa diss map diss ou. Lè w se rapè, fò w ka fyè de black la, fò w fyè de koulè w la, ret an gran black. Pase game nan pa tèlman fin alèz ak nèg kap fè.